Konprann sa w di Fò fanm nan, menm jan m tande fanm nan, fò fanm nan ka tande w. Boy man, selector ban m bout la, ki the place man. Bal tèt tou day, yon bagay konsa l ye. Oh, bon m di w monchè, manzè pa ka kanpe anfas mwen menm monchè. Menm si l gen bèl, bèl wotè, li gen gwo dada men, men depi m pale ansanm avè l men l ap obeyi papa. Ou konn ki pwoblèm m gen ansanm avèk ti dam m ap pale avè l la men? Yo, manzè yon ti jan maledve men. Non, m pa nan fanm maledve. Yo, manzè maledve papa, pase. M pa nan fanm maledve menm. Manzè pa vle tande anyen non men. Mwen m pa nan fanm sa yo menm pase men yo m renmen lè fanm nan swa men lè fanm nan swa w ap pale ansanm avè l e li tande w ou wè sa m di w lan e mwen menm m renmen fanm tou lè m ap pale ansanm avè l lè l tande m tande l lè konsa men nou ini m ap santi m pi alèz men. Ye l pi bon konsa men. Ah monchè. Men manzè li menm yo mon ti bagay m di li a men manzè gentan dedouble sou mwen men. Non m p ap ka viv ak yon fanm konsa menm. Konprann sa w di Fò fanm nan, menm jan m tande fanm nan, fò fanm nan ka tande w. Boy man, selector ban m bout la, ki the place man. Bal tèt tou day, yon bagay konsa l ye. Mwen menm ou vin tiye la? Deja. Ah monchè ou pa ka tiye m monchè. Ou pa ka tiye m. Poutèt nou te bif la ou vin tiye m nan? Wi. Oh ah ou pa ka tiye m monchè. Ki premye fwa nou te bif? E pa 9 me? Wi. Ok 9 me. Ki dènye fwa nou te fon ti bif ankò? E pa 18 me? 18 me. 18 me, jodi a nou konbyen? Jodi a nou konbyen? Jodi a nou pa 7 jen? Deja. Ok, si 9 me t anvè a 7 jen, pou 18 me t anvè a x jen, n ap fè pwodui kwaze a, x est égal à 18 me miltipliye pa 7 jen divize pa 9 me. Me anlè, me anba. Ale, e pa vre Leslie? Ok, rete jen, 18 me a miltipliye pa 7 jen est égal à 126. 126 divize pa 9 est égal à 14. Sa vle di ou gen aksè pou vin tiye m le 14 jen. Le 14 jen, jodi a nou konbyen? Jodi a nou 7. Lè w gen 14 ou retire 7 ladan l, konbyen k rete? S'il y a des signes opposés. S'il y a des signes opposés, on fait la soustraction conserve le signe supérieur, on multiplie en valeur absolue. Ou gen 14 ou retire 7 ladan l, rete 7. Sa vle di m gen 7 jou devan m pou m kale dada m toujou. Poko ka tiye m baz. Sonje sa w di, wè, tonnè kraze m, tonnè boule m. Apre 7 jou, bal tèt tou day. Yeah, sèlman ou pa gen aksè jodi an, men apre 7 jou ou gen aksè pou vin tiye m. Pa dat nèg la met ou kanpe nou an lari menn. Sa fè menm nèg sa yo m pa ka viv avè yo frè m. Yo pa gen prensip menn. E pa dat yo met ou kanpe nou an lari frè. Li pa janm rive sou mwen. A pa mwen frè sanwont apiye w la apiye w. Gade e mwen k pou fè w apiye sou bèl machin. Machin? Dat w ap konnen, dat w ap travay di nan Pòtoprens, vin moutre w, vin. Men mon bekàn ou bon. Ou frape l twò fò tande frè m. Men mon bekàn pou pipi sou nou gade wè. Sa fè 14 plak. Premye a te ZZ, dezyèm lan te AA frè m wè. Kounya sa e bebe, bebe. W ap konnen, wè bèl ti machin bagay frè m. Wè byen vire, wè kat kawotchou tou nèf. Pousyè wè l genyen la e nan lari a la frè m. Lè w fenk vini a machin sa pou mwen, e tou anbrate m kondi l. Ah, w ap konnen, pousyè sa e nan lari a la, m pral lave l la. Byen vire avè ti machin mwen tou nèf a byen vire frè m. Men mon bekàn ou poko genyen menn. Dat, lè w jwenn travay ap djaz. M potko menm al dèyè travay non menn. Kanmenm Odby menn. Epi, Se lavi menn. Tout moun gon lè pou yo genyen menn. Oh shit, sa w di a pa manti non frè, pandan w di sa, n mèt kòmanse ann achte youn non. Pa di moun, depi ke m pa di moun, m pa santi m pa pati moun nan non men. Pa janm chita lakay mwen la non. Oh men nèg yo wi, men nèg yo wi. Yo genlè pa ale vre non. Oh, sa ki la Kenny? Pikè. Wè, ou tèlman blo non, ou tèlman blo non, wè menm pale m pa ka pale byen menm. Ah monchè. Konsa konsa w t ap vini an? Nou ret ap tann ou fè nou kanpe ap tann ou menm. Ah monchè, nou blo non. Pwoblèm mwen menm. Ah monchè. Mesye èske nou pa di fò m te gen pras pou m te pati avè nou? Ah wi, nou konn sa. Enben esplike nou pwoblèm nan non. Mesye m ap rele manman, manman m k ap ban m yon kòb menm. Ou konnen gen blokis ak manifestasyon bagay menm. Apèl la rive Pòtay-Gèp menm. Tande potchou potchou apèl la pa jwenn pou pase antre non menm. Bay tou di min nèg la ap vin chaje tèt mwen non. Yo di misye la misye fè tèt di. Misye gen. Se pa manti w bay. Ou peyi tèt chaje frèm. Aprezan nou menm ki ti jèn nan peyi an menm ki aprann ki gen pwofesyon nou pa ka jwenn travay. Ou wè se bann nèg menm ki pa konnen kap vin travay pou nou. Kounya e mete grenn nan mouda w pou travay. Wè jodi a. Map pete de bon menm se kawotchou machin ki la map pete yo. Gade gade. Nou pa pete yo frè. Nou pa pete yo zanmi. Yo, fòk nou pete yo. Sa fè nou pa pete yo menm? Non si nou pete yo nap pèdi djòb la baz. Nap pèdi djòb la frè. Se yon bon bagay vre papa. Nap retire van ladann. Yo, menm si nou pa konnen ladan yo frè. Misye. Map fout pete l zanmi. Yo, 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 frè. konprann mwen zanmi. E kontwòl nou wi. Vye boulevard la gon fason l di menn. Kolon sa bay serye pwoblèm wi pa vre? L ap bay pwoblèm anpil wi menn. E sak fè w gen lè w pa mete wi menn? Bagay yo di pou pran pa vre pa ou k mete. Kite mele bouda m. Pa yon ti vòlè. Bon vòlè k non. Nan, pa nan kwèdèk non mwen menm. Wap fè ti bagay sa lontan? Wè siye m ta dwe siye l la wi menn. M wè lap fè m fè kaka la. Ou pat mache ak zam fout non bèl non. M pa gen zam sou mwen menn. Kòman w fè pa gen zam? Se pa vòlè w ye? M pa tap pete l kounya la. Apranti w ye? M pa ba apranti non zanmi m. Se yon gwo vòlè m ye la. M vòlè tout anba lavil. Kote m pa vòlè menm? E ou di anba lavil men rich an mas. Sa m pa ka fè? Tout rich an mas wi baz. Men sa pou fè, boulon goch la pou fè. Ki boulon goch sa? Sak devan la. Sa? Wi. Bagay la tout di men wap fèm pase mizè la. Sa vin di la men e ize li ize li pou retire pou mete. Bon m pa ka retire sa epi pou m retire sa. A on bay tout di men nèg la ap vin chaje tèt mwen. Yo di misye la sa fè tèt di. Sa misye gen sa. Se pa Mansouraye. Mon garçon, j'ai posé une question dans une française. Je vous réponds mes questions dans une française. Qu'est-ce que vous avez que tu es grand? Je vous avais que tu es grand, je suis pral kout tenis. M pral touye w. Wè, m pwomèt ou yon bagay. Depi w kite vòlè, depi w. Kòman w kite, èske w konnen vòlè m ye? Gen yon fò fò diferans ant pran ak vòl. Kite m pale, kite m pale. Depi yon bon ti tan. M gentan wè w ap bimen m nan kay la wi, lè m al nan kay avè w. Gade leve zago sou mwen. Sa pa gade w. Depi m gen yon bon ti tan pase, m pa tande non site non zòn nan, m ap renmen avè w, m ap fè w yon sipriz. Ki sipriz sa? Montre w sipriz la kounye a? M kòmanse montre l depi kounye. Sa gen la kounye a? Ou renmen avè m vre. Yo te gentan di m sa wi. Yo te gentan di m. Yon ti bèl zòn non yo w ap renmen avè m. Pa fè m sote jan. Ou sou moun. Fè jan misye frekan. Pa fout je mwen la. M renmen, m renmen nèt. Bon m pral fè l vre m bo w. Ou cho avè m. M bon sou li. Kot Zaka? Ey, ann di nou bagay. Wè sa n ap fè a? Se yon bagay tèt ansanm wi. Bay zanmi, bay frè. Bay zanmi, bay frè, bay nou p ap janm trayi menm lè nou pral mouri. E jounen nou pral pase lakay mwen la. E jounen n ap sonje menm ke nou mouri wi. Sa vle di, yè te lakay ou, jodi a lakay mwen, demen kay Dodo. Demen, demen pou misye? Wi, demen pou Dodo. Demen pou lakay mwen? Wi. Wi men, nan men ou pran bagay men. Nou pa bezwen vini. Sa k fè sa? Poukisa e demen nou chwazi? Sa k fè ou di ou pa bezwen vini an? E jou dimanch lan nou chwazi vin banm baz menm? M ap ba nou baz gratis. Poko. Si ou pa nan baz la, retire kò w. M nan baz la, m nan baz la. Pa vin anbarase pye moun. Ou pa ka chwazi jou. Ou pa ka chwazi jou. E mwen k chèf baz la ann pale. Yè te lakay ou, Jodi an jounen lakay mwen, n ap jwe domino, n ap jwe kat, n ap fè tout bagay ki egziste, tout jwèt ki genyen yo. Epi, demen lakay, demen lakay Dodo. M pa konfime. Kòman w pa konfime a? M te toujou yon koken, menm demen nan koken m rayi tout sistèm. Se pa koken non. Valè, valè. An di nou bagay. Valè lòt jou ki genyen. Ki lòt jou sa k genyen? Vini, vini la mesye, kanpe. M renmen se pou sa wi papa. Avan Kanpe la, kanpe la, kanpe la Avan Dodo Avan nou antre lakay la Demen pou wè si w asepte. Wi ou non? M ap panse sou sa. Kounya w pa reponn sa baz. Kounya w pa reponn sa. Kòman w ap panse sou sa? Kòman w ap panse sou sa? Lè m fini vann. Non, non, non. Avan nou antre, fò w panse, fò w di wi demen lakay mwen. Mimi poko. Ou dakò ou pa dakò? Al lakay ou, di men ale. Non, m dakò, m dakò. Ou dakò demen lakay ou? Tout bagay sou kont ou, tout jwèt yo. Konfime. Ou pral gentan achte tout jwèt yo, mete yo lakay ou. Ou wè mwen m gentan achte jwèt yo, mete yo lakay mwen. Depi se te alfa 50 50. Tout bagay sou kont ou. Tout bagay sou kont ou. Jwèt sèlman. Nan antre. Kisa? Nan antre, nan antre. Kay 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 ou ye. Ou gentan pran devan. Kisa? E lakay ou, e lakay ou. Ok Dodo, men Djaja vin ede m, vin ede m leve sa pou m ka pran jwèt yo. Entèlijan ap fè avè m la. Jou gwo jou dimanch. Jou poul fri, jou ba tout lakay mwen, li lè a pou yo vin jwe. Mwen m ka fè koken m al gad kwizin. Oh. Pa yon lòt la. Oh. Pa gen anyen nan manje la non. Pa dèyè ap vin lakay mwen. Dodo vin ede m leve ti tab la pou nou jwe. Dodo! Dodo! Kot misye menm? Dada. Sa gen? Dodo! Kot misye? Woy. Li ka kache, li pa vòlè li ka kache. Mwen wè. Fè pòt la ouvè. M pa bezwen fè jounen m ta vin fè yon jounen nan kay konsa. Valè lòt kote, mwen m bò lakay mwen, bò lakay mwen, valè kote m ka al fè jounen kay mwen. Sa w fè la Dodo, sa w fè la Dodo? M vin tann machin pou m al lakay mwen. Kòman sa? Eh, nan kay lakay w m ta al fè jounen ap jwe domino la. Ebyen, e pa sa m te. Jan m wè lakay w ap blanch la. Sourit pa fouti pa kite kay sa aswè a.